Kanpe! Bonjou, bonswa, la fami, fanatik Walkin TV 7 yo, kijan nou ye, ke nou swete ke nou anfòm, m pap janm pa mande nou èske nou anfòm, kijan nou pase jou yo, malgre nou konnen sitiyasyon jan peyi a ap viv la, bagay yo de jou an jou vin pi dejere, sòti nan evènman, tonbe nan lòt evènman, nou pa tèlman vin pale anpil bagay, yè, atravè sa kap pase avèk fanmi Jenèf, mezanmi, Peyi Dayiti rive nan yon moman, nan yon kafou ki vrèman difisil. Bagay yo vin dwòl, fòk nou fè pridan. Fòk nou pa sòti san bezwen, fòk nou pa pase dan dè zòn ke pou nou di wi, fòk nou wè sa k ap pase yo pou n al gade ki sa k gen, sa nou ap tande yo, èske se verite yo ye. Nou tande kijan sa te ye yè, kòman je nèg yo te kanpe anfas lapolis. E non plis tou, nou ap fè nou tande kijan tou reprezantan Jenèf Jimmy Cherizier alyas Babekyou ki pral di entèvyou li t ap fè ansanm avèk Jean Martin Tato sou Radyo Eklè. Pral kite nou tande kijan li t ap pale pandan ti mesye yo t ap tire kout bal. M pa janm repete pawòl sa a non pou moun pa konn si m te gen ansyen zanmi. M pa repete sa yo, m ap salye tout oditè oditris e Maten Deba yo. M ap salye Pierre Martin Tatout, e jan l di a, ki se yon moun ke m rekonèt. E gen bagay m pa repete yo pou moun pa di ke se flatri, men m konn Pierre Martin Tatout kòm yon moun onèt, ki se zanmi m e ke nou konn jwe domino e ke k de m anpil vyèj. E jodi a la, jodi a la, e m ta vle lemond antye, paske m konnen emisyon sa se yon emisyon ki gen anpil ekout, e nou vle moun yo konnen kontrèman avèk sa moun vle fè kwè, mouvman sa ke n ap fè a se yon mouvman swa pou yo voye lajan ba nou, se yon mouvman swa paske lapolis te vin fè yon entèvansyon nan zòn nan. E n ap denonse entèvansyon e patizàn ke lapolis ap mennen yo, paske depi prezidan Jovenel Moïse te vivan, jiskaske prezidan Jovenel Moïse mouri, gwoup moun ki te la pou te detwi karaktè l yo te di ke se prezidan Jovenel Moïse ki te kreye Jenèf. Tandike jiskaske prezidan Jovenel Moïse mouri e antere, li pa janm pwoteje Jenèf, li pa janm fè anyen pou Jenèf. Sa vle di kisa, nou pa t gen okenn relasyon, jan moun yo di, avèk prezidan Jovenel Moïse. Men sepandan, e nèg yo, nan sousi pou yo te detwi Jovenel, pou yo te ka pran pouvwa, pou yo te vin vòlè, jan w wè y ap fè a la, yo te di e Jovenel Moïse ki te kreye Jenèf. Lapolis tout lasent jounen ap mennen dè operasyon mètriye kote ke nèg yo ap tiye granmoun, timoun, fanm anndan katye popilè kote ki gen Jenèf yo, ou pa janm tande òganizasyon dwa moun pale, ou pa janm tande nèg yo di anyen. Jis paske yo pa gen kontwòl Jenèf, jis paske Jenèf p ap travay pou yo. N ap denonse sa yo. Men vrè objektif mouvman jodi a, mouvman kote w wè nou kanpe, e se pa pou jodi a, nou pa konn pou ki lè nou la, paske toutotan nou pa jwenn satisfaksyon. Mouvman sa jodi a se kisa l ye? Se depa premye minis Ariel Henry. Rezon k fè n ap mande depa premye minis Ariel Henry li pur et simple. Ou pa ka on asasen ki patisipe nan touye prezidan Jovenel Moïse epi jodi a pou se ou menm ki premye minis k ap dirije. Lè se ou k ap dirije, ou gen kontwòl CSPN, ou gen kontwòl CSPJ, sa vle di on moun tankou prezidan Jovenel Moïse ki te gen on vizyon pou pèp ayisyen an, yon moun tankou Jovenel Moïse ki te kale je pèp ayisyen an, ki fè pèp la kwè, ki fè pèp la wè gen 5 pou 100 moun ki gen 85 pou 100 richès peyi a nan men yo. Se Jovenel Moïse ki fè nou wè kontra blakawout malatchong ki te genyen. Alo? Yeah. Se prezidan Jovenel Moïse ki fè nou wè kontra blakawout malatchong ki te genyen. Se prezidan Jovenel Moïse ki fè nou wè konbyen kòb nèg yo t ap leve vòlè nan ona. Se prezidan Jovenel Moïse ki fè nou wè kantite gang ki gen anndan peyi sa, moun ke n ap rele antreprenè, moun ke n ap rele politisyen, Jovenel Moïse kale zye pèp la, l fè nou wè yo kòm bandi. Vwala ke non Ariel Henry site kòm moun ki patisipe e ki te pale avèk Badio, youn nan moun ke ki asasine prezidan Jovenel Moïse. Jodi a, ou pa ka jij, ou pa ka jij e pati a la fwa. Nou mande depa premye minis Ariel Henry. M ap fin elabore, silvouplè Pierre Martin Tatout, ban m fin elabore, aprè pou m ka pran kesyon yo. E. Ok, kounye an, sa nou denonse, e sa se premye revandikasyon nou, depa premye minis Ariel Henry. Lòt sa nou ap mande, n ap mande jodi a, Dieu soit loué, li fè nou mal, men nou di Dieu soit loué, paske petèt fòk prezidan Jovenel Moïse ta mouri pou lemond antye ta wè verite a. Mesye yo sou Bèlè te konn di se bib ki nan men yo. Jodi a, yo afiche bib a wòch la. Jodi a, Gen youn nan mesye yo, m ap atire atansyon tout moun k ap tande Maten Deba la sou sa. Jodi a, gen youn nan mesye yo, sa nou wè k avèk mayo ble sou li a, yo rele misye Kempès. Kempès se yon evade prizon ki sove nan prizon sivil Kwadèboukè ansanm ak Anèl. Se Kempès sa a nou wè k ap pale ki di w si moun Bèlè gen bib, li menm li gen zam nan. Yon evade prizon, Kempès te nan prizon pou kidnaping. Yo te bay Kempès prizon a pèpetite paske li te kidnape yon moun. Lapolis gen sa yo. Jounen jodi a lapolis ap fè operasyon nan katye Kejenèf, men anojou poko janm gen operasyon lapolis ki fèt nan Riyèl Maya. Anojou poko gen operasyon lapolis ki fèt nan Ri Timas. Anojou poko gen operasyon lapolis ki fèt anwo Bèlè. Okontrè, n ap tou pwofite mikwo Maten Deba pou n di ke yè te gen yon machin ki te gen komisè Lalane ladan l ki te moute sou Bèlè. Se machin sa ki t ap bay zam. Se machin sa ki te moute vin rasire mesye yo e ke komisè Lalane ki fè pati de CNDDR lan wi. Komisè Lalane te sou Bèlè yè paske l gen youn nan polisye e ke ki erije tèt li an chèf de gang paske m te tande Esaïe César ki se yon zanmi tou men domaj m pa konnen emosyon fè l di seri de bagay ke m pa konn poukisa e nou di nou mete kikonk moun an defi depi yo ka pwouve de fason syantifik e ke polisye ki disparèt la li te nan baz krache dife se baz krache dife ki kidnape l ki touye l m ap kite Jenèf m p ap janm pale nan non Jenèf e m ap rann tèt mwen bay lapolis. M ta renmen m di w de fason syantifik pou moun nan vin avèk prèv ke misye se nan baz krache dife l te ye. Jodi a nou konnen ke Léon Charles gen gwo kòb lan men l e ke klas 5 pou 100 moun n ap di a ki gen 85 pou 100 richès la, lefè ke nèg yo te gen misyon pou yo asasinen m, yo gentan asasinen prezidan Jovenel Moïse, lefè ke m se yon moun k ap mande jistis pou prezidan Jovenel Moïse, nèg yo ap moute dè operasyon sou pretèks ke y ap desitire gang. Nou menm nou di zam ki nan men nou an e ke m se yon polisye m t ap touche 230 dola ameriken ki ekivo jounen jodi a la a 4230 konbyen dola ayisyen. Si jounen jodi a m posede pil zam sa yo, pil zam long sa yo, zam ki pi piti a vann 3000 dola ameriken. Si n ap desitire gang ki gen zam lan men yo a, fò n desitire gang ki vann yo zam nan e ki met bal lan men yo a. Sa fè 1. Dezyèmman ankò, nou di lapolis konsa ke jounen jodi a nou pa swete rantre nan yon afwontman avèk lapolis, rezon an pur e senp. Nou menm antanke lidè responsab, n ap toujou fè tout sa nou konnen pou nou evite yon ben de san nan peyi a. Paske nan wout peyi a ap pran la, si lapolis panse se avèk cha blende yo e pil gwo traktè katèpila ke yo mete y ap blende, paske lapolis gen yon pakèt gwo gwo traktè katèpila e ke dominiken ap blende, traktè sa yo lè yo vin. Ok, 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 o, e, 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 Louko m ap fini, e ke traktè sa yo se traktè lè yo vin nan operasyon pou mache kraze kay moun. M ta renmen konnen jounen jodi a, èske lapolis erije tèt li, m pa konn an kisa, li vin a 2 traktè pou ap mache kraze kay malere malerèz nan geto yo. Se byen kote mal kalkile n ap goumen. E ke m konnen fò m kite n poze kesyon, ou di fòk mwen fini, e m panse m t ap gen anpil pou m di, men m panse ke mwen di lesansyèl, e ke si gen de twa kesyon n ap pran yo. Non, non, nou pa ka mande yo, nou pa ka mande yo sispann tire, paske jodi a, goumen jodi a, e nou konsyan ke nou menm n ap fè yon lit ame. Mesye, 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 fò kanpe tire a, fò kanpe. Ya, ok. Kanpe! Non, non, e, e, bwa sa nou sa, mwen byen lwen avèk tire. Mwen byen lwen. Nèg yo ap tire, nèg yo ap tire trè lwen de mwen. Kote yo ye a, m pa gen posiblite pou m di yo pe. Brown ka temwanye sa. Non, non, kote mwen ye a, mande Brown e gen lòt jounalis ki la, mesye yo ap tire ekstrèmeman lwen. Yon, nou, nou, nou se yon, yon, yon gwoup ame. Yon gwoup ame ki ap goumen pou yon chanjman reyèl nan katye popilè yo. Yon gwoup ame k ap mande lopital, k ap mande inivèsite, k ap mande sant sante. Yon gwoup ame k ap mande pou polisye yo gen bon jan asirans. Yon gwoup ame k ap mande pou lè polisye a mouri, aprè 3 mwa, pou yo pa koupe chèk li, pou nèg yo pa kouche madanm polisye a. Nou se yon gwoup ame ki diferan de gang ame, paske lè w se gang, ou fè kadejak sou moun, lè w se gang, ou kidnape moun, lè w se gang, ou touye moun pou kòb. So, se sa, jodi a, fòs revolisyonè Jenèf an fanmi alye se yon gwoup ame. E Louko, èske w aksepte Ti Lapli, èske w aksepte Ti Lapli avèk Izo se 2 mesye ki ekstrèmeman sensè? Ti Lapli avèk Izo se 2 nèg ki sensè yo ye. Èske w vle m di w poukisa? Ti Lapli konn kidnape moun, li gen konsyans pou l di ke l konn kidnape moun. Izo konn kidnape moun, li gen konsyans pou l di ke l konn kidnape moun. Sa vle di Izo se yon nèg ki sensè, li di sa l konn fè. Ti Lapli se yon nèg ki sensè, li di sa l konn fè. Lè mwen menm ke nou te fòme fòs revolisyonè, Jenèf an fanmi ale manyen youn manyen tout, pa bliye pa gon fwa Ti Lapli a Izo ap pale pou yo pa di wi, yo kidnape moun, men poukisa, men poukisa. Lè mesye sa yo nou te rantre yo nan Jenèf, se te yon fason pou nou te gade kòman nou te kapab fè e ke pou nou te kanpe sou fenomèn kidnaping nan. Alo? Alo?